Bonjour et bonsoir à tous. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kijan pou mete WhatsApp ou an sekirite sou telefòn ou, avèk pwosesis ki rele verifikasyon an 2 etap la. Yon moun pap gen aksè pou l pirate kont WhatsApp ou san l pa konn kòd pin nan. A chak fwa yon moun ta anvi pirate l, y ap mande kòd sa pou l ka gen aksè avèk kont WhatsApp la. Kisa WhatsApp la ye? WhatsApp la se yon aplikasyon mobil miltiplatfòm ki founi yon sistèm mesajri. WhatsApp ta pral konnen pi gwo siksè l an 2010. Aplikasyon sa kreye an 2009. Avan nou antre nan videyo a, pa bliye bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl mwayen w kapab ede nou avanse. Ok, nou pral kòmanse avèk pwosesis la. Ou prale nan WhatsApp. Tann yon ti moman paske entènèt mwen vrèman la. Ou prale nan WhatsApp la. Lè w fin rive anndan WhatsApp la, ou prale nan 3 ti pwen ou wè anlè a, w ap peze 3 ti pwen an. Kounye a w prale nan paramèt WhatsApp la. Lè w fin rive nan paramèt la, w ap wè kont. Lè w rive nan kont, w ap peze kont la, w ap wè yon kote ki make verifikasyon an 2 etap. Si telefòn ou an fransè, w ap peze l. Mwen menm te gentan genyen deja, a chak fwa mwen clean WhatsApp mwen, lè m ap monte sou li, yo gen yon mesaj 6 chif yo voye ban mwen, lè m fin antre l, fòk mwen antre kòd pin sa. Si m pa ka antre l, m deja pèdi kont WhatsApp sa. Konsa tou, lè yon moun ta eseye bezwen pirate kont WhatsApp ou a, li pap gen aksè pou l pirate l paske kòd pin nan se ou menm ki pral konnen l. Fòk li konn kòd pin nan pou l ka antre ladan l. Si l pa konn kòd pin nan, li pap janm ka antre nan kont WhatsApp sa. Mwen m te gentan deja genyen l, m ap dezaktive l pou m ka fè tout pwosesis yo devan nou. Kounye a m pral dezaktive l pou m ka fè pwosesis yo. Kounye a m dezaktive l. Yo mande m kounye a pou m aktive l sou kont WhatsApp la. Kounye a m ap mete modpas oubyen kòd pin m bezwen an. Nou p ap ka wè l paske se prive. Ok, yo mande m pou m konfime l ankò. Lè m fin konfime l, ou pral antre yon kont email pou ka toujou resevwa mesaj si yon moun bezwen pirate kont WhatsApp sa. M ap mete yon kont email ki gen rapò avè m. Konsa tou w ap mete youn. San yo p ap mande w modpas kont email la. Sèlman email la sèlman w ap mete sèlman. Ok, yo mande m pou m konfime kont email la ankò. Pran yon ti tan paske l ap bay. Kounye a la, verifikasyon an 2 etap la fini. L aktive kounye a, san krent, ou pa bezwen pè anyen, yo p ap ka pirate l, fòk moun nan ta jwenn kòd pin nan. Konsa tou, YouTube òdone pou moun nan, si w gen yon chanèl YouTube, pou w mete verifikasyon an 2 etap la sou li. Si nou renmen travay m te fè a, si nou bezwen konn plis de bagay sou YouTube la, verifikasyon an 2 etap la tou, mande m esplikasyon anba nan espas kòmantè yo, m ap reponn nou e m ap fè yon videyo sou li pou m ka esplike nou. Se konsa verifikasyon an 2 etap la ye sou WhatsApp la. E m ap kite lyen an pou nou, pou nou ka jwenn WhatsApp sa tou, se WhatsApp GB, se WhatsApp 2020 an, nou kapab jwenn li. Kounye a nou fini, yo di konsa, si w vle chanje pin nan, ou ka chanje l, si w vle modifye adrès email la, ou ka chanje l tou. E si w bezwen dezaktive l tou, ou kapab dezaktive l tou. Mèsi a chak grenn nan nou ki te gade video sa jiska lafen, pa bliye kite yon like anba video a si w apresye ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl fason w kapab ede nou avanse. E pataje video sa avèk fanmi w zanmi w pou plis moun ka wè l. N ap tounen pou yon lòt pi bèl video ankò.